quoi, quand, comment. Télé Caraïbes est partout naturellement. 22 Live couvre tous les événements, un fait saillant de l'actualité ou toute autre activité. 22 Live en toute ponctualité. 22 Live, nous sommes directement présents dans tous les événements. Telespektatè entènot Radyo Televizyon Karayib, espesyalman 22 Live, depandaman de kote nou ap gade, bonjour, bonsoir. 22 Live la, nou nan Okay, nou presizeman nan ri Kapital Pwolonje e nou sou teren Gabyon. Yo rele l l'Inde de Gabion, se sa? Donk nou gen avèk nou la, alò nan kan sa, nou pase gade nan ki sitiyasyon moun yo ap viv, sitiyasyon an li vrèman deplorab. Lè lapli tonbe, moun yo pa ka dòmi, paske nou gen posiblite pou nou wè atè a la, se yon veritab marèl ke moun yo ap jwe, se dlo, se labou. E si n gen okazyon gade pye m, gade pye moun ki nan espas la la, pa gen posiblite ditou, ditou, ditou pou yo dòmi an pè. E nou konnen sèjousi, lapli a tonbe anpil, anpil, anpil. Nou gen avèk nou la youn nan responsab espas la, se Milfort Roosevelt. Milfort Roosevelt. Milfort. Milfort Roosevelt. Alò, Roosevelt, fon ti pale avèk nou. Sitiyasyon la, li deplorab sou teren Gabyon an. E dabò, nan kad resansman nou fè, se konbyen fanmi nou gen ki loje la? Wi, nan kad resansman ke nou fè, nou gen 1000 fanmi anviwon. Nou gen 1000 fanmi anviwon. E, men o nivo moun k ap viv la, nou gen 1500 moun k ap viv sou tèren Gabyon. Paske 1500 moun sa yo, y ap viv nan yon eta ki trè deplorab, trè kritik. E sitou avèk lapli ki te tonbe yè swa, sa vin rann ke moun yo la, yo nan tèren an la, se sou labou yo kouche. E kòm nou konstate l deja, se nan labou moun yo kouche, se plwa yo mete atè a pou yo kapab rete sou chèz, epi sou ban yo kouche. Sètadi, m panse ke otorite konsène yo k ap viv evenman sa a, pou yo wè sitiyasyon ke pitit peyi a ap viv, fò yo ta fè yon entèvansyon rapid pou nou wè kòman nou ka ede popilasyon an soti nan sitiyasyon ke li ye la a. Paske nan eta ke l ap viv la a, sa e pa kote pou moun ta viv. Paske moun pa ka viv nan yon sitiyasyon konsa. E alò, yon moun ka viv nan yon sitiyasyon konsa, a kisa ou ka konpare l petèt avèk yon kochon. Men, piske se sa ki prezante, katastwòf natirèl la vin rann ke moun yo la nan teren Gabyon, e m panse ke fò ka panse avèk nou e vizite nou pou nou ka wè kòman n ka ede moun yo soti nan sitiyasyon ke l ye la. Ou te vle plase yon mo? Wi, m te ka di yon bagay nan sans. Eskize mwen, nou ap fè swit a prezidan an ki responsab la, men nou gen, aprè sa ou vin gade la, men nou gen moun tou, nou te gentan retire yo anba lapli a, nou mete yo anba vestiyè a. Si moun ta renmen al konstate pou ta wè lòt bò a. Se pa yon kondisyon ki favorab, se yon kondisyon trè lamantab. M ta renmen di w, lè w soti la, pou ta al vizite yo anba vestiyè a, pou wè nan ki eta moun yo ye, jan nou mete yo. Ok, men sa n ap fè, e m ap kontinye avè w pandan nou prale lòt bò a, men byen avan m ale, ban m fè yon ti pale avèk moun sa, paske yo p ap ka ale avè nou. Donk, alò, moun sa yo sètènman yo gen bagay pou yo di, sitiyasyon an pa bon pou yo, y ap denonse, yo gen pou yo pale avèk otorite yo ki jiskaprezan poko janm pase wè yo. Kòman w ye, madam? Mwen byen. Jiskaprezan, e pa gen ankenn otorite ki pase wè w. Kòman sitiyasyon ye pou nou la? Ah, nou, afè nou pa bon ditou la. Menm ti manje y ap bay, lè n al dèyè l, polisye ap bat nou, y ap matirize nou, nou pa ka jwenn. Depi samdi nou la, n ap mouri grangou, nou pa ka jwenn kay pou n dòmi, kay nou kraze. Nou lage nan lari. Se ou menm a konbyen lòt moun nan fanmi w ki la? Ah, mwen menm, mwen, nou 4. Wi. Mwen met timoun mwen kay moun, epi tou m pa ka vin nan teren avè l, pa gen kote pou n dòmi, e chita nou dòmi. N ap pase mizè. Men m ta mande pou yo ta ede nou, pou yo ta ba nou èd pou nou ta jwenn yon kote pou nou dòmi. Paske nou pa gen kote pou n dòmi, e kote k dòmi an pi mal. Nou lage nan lari a, e sou bèj la n rete nou menm. Pon an kraze nèt, pa gen bagay, bèj la ale, nou lage nan lari, n ap dòmi. Pa konnen, n a mande pou yo ede nou. Vwala, e nou genyen yon mesye la ki, kòman sitiyasyon ye pou ou la nan kan la, mesye? Bon, pandan sèten moman la, sitiyasyon an pa bon pou mwen ditou, paske sa k fè sa, nan lari m ye, kay mwen kraze, gade kote m ye, epi yon pakèt labou, dlo, ou konprann, grangou ap pete fyèl nou, Yo vin la, yo ap separe yon pakèt bokit, yon pòsyon pran yon valè, nenpòt 10 bokit, yon pòsyon pa jwenn anyen ditou, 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 ditou. Men m kwè sa e krim li ye, paske m kwè nou tout la la e nan menm kalamite a n ye. Ou konprann? Si yon pòsyon jwenn, fò yon lòt ka jwenn. Ou konprann? Sa di ke nou menm, se nou menm ki konnen sa n ap fè pou nou, paske moman an pa bon pou nou ditou. Paske bò bèj nou rete, men la ravin nan bòt an bòt. La ravin nan bòt an bòt, se kouri n kouri, nou kite kay nou, paske kay nou kraze, nou pa gen kote pou n dòmi. Alò nou wè gen timoun ki kanpe la k ap gade, ou menm ou gen timoun avè w la tou? Wi, m gen timoun, paske men madanm mwen, ou konprann, m gen yon timoun la, men lòt timoun nan la, sou manzè la, ou konprann. Tout sa e sè m yo ye, nou sèl kote nèt. Wi. Enben, degaje nou pa konn sa pou n di ankò. Ou te vle ajoute yon mo ou menm? Bon, sa ke m t ap di, jan ke nou ye la, li pa bon. N ap viv la tankou se bèt, kochon k ap viv. Gen yon pakèt ti bebe la, lè m di w lapli a tonbe yè swa, ke moun yo pa konn kibò pou yo mete kò yo. Nou mouye, nou rete nan lapli a. Yo pa janm ka fè anyen pou nou. Men, si gen yon bagay k ap fèt, nou pa mande, men se devwa ke yo ta sipoze konnen ke nou lan labou a la, fò yo ta fè yon bagay pou nou. Pa egzanp, lè ti bokit vini, gen de seri de moun k ap jwenn, lè w gade pou wè moun ki ta pou jwenn nan atè a, li pa ka jwenn anyen. Kay nou kraze, nou gen madanm, nou gen pitit, nou lan sitiyasyon an pa bon. E lè w gade pou wè figi nou vrèman vre, nou nan labou a la, nou pa ka sipoze nan labou a. E youn nan bagay ke nou, swa ke dizan, senatè, depite, prezidan, se nou menm k ap travay pou nou okipe yo toujou. Imajine ke nou pa ap mande, men si fason ke tranblemanntè a pase, sitiyasyon an pase konsa, nou menm nou pa ka rete nan sitiyasyon ke nou ye a. M ta renmen pou yo ta fè yon bagay pou nou, swit, demen si Dye ve, si yon jan ke l ye pou yo ta konnen ke nou la. Alò, di nou, si lapli a ta tonbe aswè a, kisa nou prevwa fè? N ap rete la, n ap rete la. Wi, n ap mouye anba lapli a, wi. Pa youn pa gen kote n prale ankò. Nou pa gen kay. Wi, si lapli a vini la, e la n ap rete, n ap ret mouye anba lapli a. Yo vin bay la. Yo kòmanse bay de twa grenn, apre sa yo vire machin yo ale avè l. Non, mwen pa dakò. Paske si ke yo vini, se pou pèp la yo vini avèk li. Kèlkeswa m konnen yo gen chèf pou sa, n ap peye chèf pou sa. Yo ta sipoze vini ak yon kantite chèf ke pou yo mete bagay la an lòd pou moun ki la yo kapab jwenn. Yo pa sipoze ale avèk yo pou yo lage yo ba pèp la e pou pèp la yo voye l. Alò, talè a m tande nou t ap di gen polisye ki t ap ba nou kou, poukisa yo ba nou kou a? Non, paske genyen ki fè dezòd. Genyen ki fè dezòd ke yo tire yo kou. Paske ou konnen ke pa yon kantite moun ki pou sèvi yo, ke moun ki gen fòs k ap bouskile, yo tire yo kou. Men yo ba yo kalòt. Pa egzanp, lè yo dèyè pou yo, lè yo dèyè pou yo pran, lè yo dèyè pou yo pran, kounye a la menm polisye a gen dwa tire yo kou. Men si yo te voye yon kantite chèf pou yo te bay prensip, pou yo te pa fè yo mete an lòd, tout moun t ap sèvi. Yo pa vin fè, yo pa vin fè ba yo an lòd. Mwen menm, yon sèl bagay m te ka di. Si ke, tande, si ke y ap bay yon bagay, nou menm ki ap dòmi nan labou a la, lapli ap mouye nou, n ap boulvèse nan lapli a la, yo sipoze ta fè yon bagay an lòd, si ta gen lapolis ki pou ta la ansanm avè nou, pou mache kay an kay, ki pou mache nan ti tant sa yo pou vin kote nou, pou ban nou sa n ap ban nou an. Men imajine w, moun ki pa nan gwoup la la, ki pa isi a la, se menm yo menm ki ap pran de seri de bagay, vann bare moun ankò ki bezwen. Moun yo vini yo pran prela yo. Konbyen yo vann prela yo? Yo vann yo 400 dola, yo vann yo 300 dola ba lòt moun. E nou menm menm gade vye dra k pase anwo tèt nou, nenpòt, hein, gade pye nou. E nou tounen kochon nan labou isi a la. Polisye ap fout moun souflèt isi a la, de seri de jèn timoun ap fout moun kou. E nou menm menm, nou pa ka jwenn anyen. Lè yo vin avèk yon bokit la pou yo ban nou l, yo vin pran pòz yo vin fime w. Yo pran pòz yo vin bay de grenn bokit, apre sa yo pran rès la y al avè l. Bon sa y al fè avè l? Hein, di m sa y al fè ansanm avè l? A vle di ke nou menm ki la e tankou kochon yo lage nou. Nou pa gen leta nan peyi a. E nou menm ki leta tèt nou, e nou k ap jere tèt nou nan plenn nan la, pa rapò anba sa nou vin sot pase a la, yo gade nou tankou chen. E sèl sa m te ka di popilasyon an ansanm avèk tout gran tèt k ap tande nou la nan moman sa la. Alò, di nou, e sitiyasyon an li kritik, li plis ke deplorab. E nou di m gon lòt gwoup moun ki lòt bò a la, pa vre? Wi, gon lòt gwoup moun k ap viv la ki k ap viv kote la pi mal kote y ap viv la. Wi, gon lòt gwoup moun la k ap viv nan bò sa la. Apre sa, gon lòt gwoup moun k ap viv pa dèyè lòt bò a. Men, nou va vizite gwoup moun sa yo ki la nan liy sa la. Lè lapli ap tonbe, kòman nou jere timoun yo la? Bon, lè lapli ap tonbe, yè swa la, se prela tout moun pran yo vlope fè yon sèl. tankou yon ti lo. Nou oblije tout inè n ap leve pre la pou n ap gade si pa gen dezòd k ap fèt. Pase nou pote anpil atansyon avèk jèn medam yo e mesye yo. Pase konnen pou evite sa de vyolans seksyèl sou medam yo. Nou oblije tout, depi tout minwi, inè, dezè tan, n ap pase vizite moun yo. N ap leve prela yo, n gade kòman sa ye pou evite pase yo konn pran, nou pran 3 prela, nou kouvri moun yo, nou fè yo rete anba prela toulong nan labou an, pase pa gen kote pou yo ale. Men nou menm, wi, n ap vire la konsa, e yo pa gen kote pou yo ale. La, mwen, e nan dlo n ap mache la konplètman. E nan dlo n ap mache. Bon, e. Wi, nou oblije pote anpil atansyon avèk yo la pase pou evite vyolans seksyèl sou medam yo. Nou oblije nou menm nou vin pa janm dòmi. Tout lannwit n ap mache vizite, vizite e pou nou wè, pou nou kapab jere sitiyasyon an. Paske se sèl mwayen nou kapab itilize, paske nou pa gen mwayen nan men nou pou nou ta bay moun yo tant, pou nou ta ba yo prela. E OIM ki te vin fè yon ti bagay la, te vin bay kèk prela la, li bay de twa grenn la avè l. Li ale avèk tout la. Yo fè katastwòf dezòd yo la, y ale avè li. Paske gon komite k ap jere espas la, yo ta jwenn avèk nou, pou remèt komite a pou nou menm pou nou ta avanse avèk yo. Bon, e yo menm ki deside bay afè yo pou kò yo fè règ dezòd yo al arès la. Sa vle di ke nou poko resevwa yon bagay pou nou ede moun yo. Alò nou konnen, e pa sèlman lapli ki genyen, gen van tou. Èske bwa sa yo, m pa si ke yo ka sipòte van. Kòman sa te ye yè swa? Yè swa, tout bwa sa yo te tonbe. Tout te tonbe, pa gen yon bwa ki te kanpe. Se sa fè nou te oblije pran prela yo, nou fè moun yo kouvri anba prela yo, mete atè, fè yo chita sou li. Epi nou kouvri moun yo. Se o kou jounen an la, moun yo vin la, yo repike pikèt yo ankò, yo pase prela yo fè bwa yo pi fèm. Etan done ke nou wè van an yon ti jan kalme, nou panse ke aswè a la, yo kapab pase yon ti tan. Men, se pa alèz yo alèz vrèman ki fè yo la. N ap travay, n ap travay avèk, n ap mande tout otorite yo pou yo kab pase vizite moun yo, pou yo ba moun yo bon jan tant ki kapab reziste avèk sezon siklonik lan. Paske n ap viv nan yon sezon siklonik, a nenpòt kèl moman nou ka pran yon siklòn. Men e lè n pran yon siklòn, kòman moun sa yo pral viv? Kisa nou pral fè avè yo pandan ke nou menm ki responsab e yon abri ki pa gen anyen nan men nou pou nou ede moun yo reziste? E lè moun yo wè nou, chak fwa ke moun yo wè nou, yo toujou ap poze n kesyon, pastè, kisa w genyen? Ki nouvèl ou gen pou nou? Nou oblije pase men nan tèt yo, n pale avè yo, nou di pran pasyans, n ap tann, n ap kontinye fè demann yo, e n ap kontinye voye vwa nou ale pi lwen pou nou wè si otorite konsène yo kapab panse avèk nou. Men ban m di w, e èske depi lè nou la, pwoteksyon sivil, otorite lokal yo pa pase wè nou? Ok. Pwoteksyon sivil pase la, yo vizite nou, yo gade, y al fè wout yo. Pa gen anyen serye yo vin regle. Se sèlman avèk OIM yo te vini avan yè la, yo bay de twa bokit, se dezòd, y al a tout bokit yo, y al a tout bokit yo, pa bay bokit yo vre. Moun ki la pa jwenn yo. Moun ki la pa jwenn yo. Poutan gen yon komite k ap travay la ki konnen kiyès k ap viv la. Men se komite a yo ta dwe rejwenn pou n ka bay kiyès k ap viv nan abri a. Yo deside pran de twa bokit yo pase, yo fè règ dezòd yo. Yo di gen dezòd, yo filme, y al fè wout yo. Sètadi, apre sa, pwoteksyon sivil poko janm vin la, ou ankò ni lameri pou vin bay yon bagay la. Se menm pou moun yo t al lasèl, ou ankò t al fè bezwen yo, pa t gen twalèt, se atè a moun yo te konn fè l. Se apre anpil pale anpil yo fè yon jan, yo vin mete, yo vin enstale de twa twalèt la, de twa twalèt la pou nou. Sa vle di la, moun yo ap viv nan yon eta la ki tèlman deplorab la, nou menm ki avèk yo la, nou oblije nan labou a sal menm jan avèk yo, nou konpare menm tèt nou ansanm avèk yo, nou pa depaman de yo menm pou n kapab ba yo, pou n kapab ba yo sèvis ke n ap ba yo an. Men, talè a mwen te gen kouran la, epi pa gen kouran ankò, kòman nou jere kesyon enèji a la? E kòman nou jere sa? Tout moun dòmi nan fènwa oubyen nou antann nou antre nou pou n kapab mete kouran la? Ok. Te genyen enèji a la, yo te vin ak yon ti gaz. Alò, li te sipòte nou pandan 2 jou. Men kounye a gaz la fini, pa gen pèsòn moun ki ka pote gaz pou nou, pou nou ta mete nan dèlko a pou l mache. Men aktyèlman, moun yo ap dòmi nan fènwa. Se yon sitiyasyon la, bon, m pa konn kòman m pral jere l la, paske lè w nan fènwa, ou p ap ka jere moun ki nan fènwa. E m pa ka limen, m pa ka limen, m pa ka met, pa gen gaz pou m kapab limen pwojektè a pou moun yo te kapab jwenn enèji pou yo kapab wè kisa y ap fè. Men aktyèlman la, moun yo nan fènwa la. Nou ta mande otorite yo fè yon jan pou yo voye gaz pou nou, pou nou kapab jere abri a. Paske se youn nan pi gran abri ki genyen nan vil Okay. Paske dèyè fò, se youn nan gran katye popilè ki genyen. E dèyè fò la, se kote gen anpil kay ki kraze. Lè w vire nan ang dèyè fò a la, w ap gen anpil kay ki kraze. E moun yo pa gen kote yo prale vrèman. Moun yo pa gen yon kote yo prale, yo pa ka antre anndan kay yo, paske kay yo kraze, kay yo fisire. se la yo y ap fè sejou yo. Men pandan ke y ap fè sejou yo la, fòk nou ka jwenn posiblite. Eskize, 1, 2, 3, kisa nou bezwen? Kisa ijans lan ye la pou nou la? 1, 2, 3. Ok. Sa ki ijans pou nou la, se pou nou jwenn prela, tant, bon jan tant, pou chèltè pou yo kapab jwenn kote pou yo kapab rete. Se tant trè enpòtan. Nou bezwen tant la, nou bezwen prela pou moun yo kapab jwenn yon kote pou yo rete. Sa li trè trè ijan paske nou nan yon sezon siklonik. Paske si moun yo pa gen bon jan tant ki pou reziste avèk peryòd siklòn sa, bon chèltè, y ap toujou nan sitiyasyon sa. E nou ta mande otorite yo prese prese pou yo fè tout sa k depan de yo pou yo kapab jwenn chèltè a tant pou yo vin ba moun yo pou yo ka viv byen. Se sa ke n ap bezwen moun yo la aktyèlman. Ou te vle plase yon mo? Wi, m te vle plase yon mo. Bon, men ki mo m ap di menm jodi a? Ou wè tout lidè yo pako jwenn reprezante vin la, otan medya yo. 1. Gen yon ti mwayen ekonomi yo chak lè pote la, polisye nan polisye pnh menm pede pran moun yo tòtire yo, pete je yo. Gen yon dam yè, polisye a pran, li ba l yon souflèt lan je. Maten an la gen yon lòt ki pran yon bagay parapli, li kòmanse ap bat yo konsa. Manje yo pote pa pou polisye l ye, pou manje pèp la l ye. Polisye pa gen dwa leve men sou pèp la, l ap bay lòd pou l pase, li pa gen dwa ap tòtire moun yo nan sa yo ye la. Epi y ap rale zam sou yo, epi y ap tòtire yo avèk kou. E poutèt sa menm, mwen vin di konsa pou polisye yo pa gen dwa ap leve men sou pèp la la, nan sa yo ye a la. Se yo menm, epi yo pa bezwen vin tòtire yo, ba yo kou. Y ap leve men nan figi yo. Yè, pou gwo polisye ki ba yon dam yon souflèt nan figi, li manke pete je l. Poukisa polisye a fè sa? Li gen sè l gen fanmi. Epi l pran manje moun yo, y al met nan komisarya. Yo menm avèk lameri pran manje a, yo menm avèk lameri pran manje a, yo debake l, yo fè sa yo konnen. Manje pa tounen la. E sa m t ap di mèsi bokou. Vwala. E ou touche m, ou te vle plase yon mo? Sa fè m lapèn. E alò, mwen salye tout e staff e televizyon nasyonal e pou sipò yo e pou sipò yo e pou konpreyansyon yo. Televizyon Karayib. Televizyon Karayib, eskiz mwa. Alò, e mwen santi sa fè m plezi e li fè m lapèn tou bònman paske se Ayisyen m ye. Se imen avèk imen. Paske gen yon ensidan ki rive lan peyi a, tout otorite ki konsène yo, yo konnen se imen yo ye, imen avèk imen. Soufrans youn rete pou lòt. E avèk sa tou, ONG ki ap vini lan peyi yo, nou konnen y ap vin prete nasyon an sipò yo. Gen yon prensip nou wè nasyon ayisyen an aplike. Pa t kesyon de lè bagay la vini, se pou yon gwoup moun li vini, pou gwoup otorite. Se pou ONG a, nou pa gen pwoblèm. Nou konnen nasyon an, kèk fwa ou jwenn li pli souvan lan sosyete a, toujou gen yon moun ki gen plis konpreyansyon ke lòt. Nou pa di pou yon chèf. Alò, sa k fè m di sa, se paske ou jwenn tout tip de moun nan sosyete a, gen moun ki gen yon sistèm moralite, genyen ki pa gen moralite. Si ONG ap vin bay bagay la, pa t kesyon de fòk li avèk yon gwoup moun avè l. Nou, lapolis la, li ka pran yon grenn lapolis, men avèk prensip, paske polisye a, li gen manman, li gen papa, tout moun konsène lan sa k ap fèt la. E lè bagay la vini, yon gwoup moun pa ka pran l. Otorite yo pa ka pran l mete anba bra yo paske yo menm yo deja gen mwayen deja. Popilasyon an ap soufri lan yon eta parèy. Nou mande pou ONG yo bay moun yo avèk soutyen yo sa yo merite, san ipokrizi, avèk tout kouray yo. Ba yo bon tant ki enpòtan, ki gen valè. Avèk sa tou, fòk yo genyen chèltè, Leta ayisyen pou pran mezi tou pou akonpaye moun yo, ba yo tè, paske chak malere k la gen ki gen kay, gen k pa, e lan fèm yo ye. E lè yo ba yo yo ba yo èd yo ba yo a tankou bwa de pa kat tòl, men fòk Leta ede yo lan sa y ap fè a. Pa t kesyon de moun nan vini ou di l lan lis. Kòman l fè lan lis? Se yon ensidan k pase, tout moun pou vini, pou vin ba moun yo soutyen yo lan dwa kil fo. Alò, Jude Bonhomme, nou ap kite, nou pral kite teren Gabyon an, men sitiyasyon, jan m te di l preyalableman, li kritik. Li kritik, li deplorab. Bon, w ap gade la, n ap mache sou labou. N ap mache nan dlo. E m gen, selon sa m gen kòm enfòmasyon, tout lè m t ap vini an, gen anpil lòt kan ki pa depaman. Bon, n ap salye tout zanmi 22 Live yo, Grégory. E pou ka wè sitiyasyon an la, se yon sitiyasyon ki deplorab. E moun yo pa di l, e se sa k fè ke imaj yo pale de pa yo menm. Deja, e Lenn dè Gabyon, se la ke nou konnen yo jwe foutbòl, e ekip, e klèb foutbòl Okay yo, swa n pran America oubyen Juventus des Cayes, se la yo resevwa match yo. Men tou prè a la genyen yon katye popilè ki se Dèyè Fò. Donk pratikman moun sa yo, se la yo soti Dèyè Fò, ki t ap viv deja nan de kondisyon ki pa t twò kòrèk. Atansyon, gen tou, alò se tou sètènman ki te gen bwa yo. E jisteman, epi, nan menm moun sa yo tou gen ki soti bò Laravin, yo jis ap chèche kote pou yo kapab abrite yo. Paske jan sitiyasyon an pase la, e pa gen moun ki te atann. Mwen menm, mwen panse ke otorite yo kòmanse dwe repanse aksyon yo. Paske nan mitan kè vil Okay, li pa posib pou moun yo ap viv konsa. Se kòmsi se jan moun yo di la, se tankou bèt. E bèt ki pa gen mèt. Paske gen bèt ki gen mèt. Donk, mwen panse ke nou te fè yon abri deja, e nan site Jean Paul II jodi a. Epi, aswè a la, sitiyasyon ke n ap swiv la nan tèren Gabyon, donk, li pwouve ke gen nesesite. Moun yo pa ka anba ti moso dra sa yo ankò. Fòk yo voye bach, fòk yo voye, a trè kou tèm la, yo te sipoze gon aksyon ki, chak jou ke n pase nan koud la, nou wè se reyinyon, reyinyon, men reyinyon yo fòk yo gen repons. Gade yon aksyon konkrèt ki poze la. La m ap gade timoun yo pye atè, sa gen sandal la. Sa vle di ke la gen tout sòt de maladi ke moun yo kapab pran. E gen kesyon sekirite moun yo tou ki la. E sa fè n ap mande lameri, e ki genyen e ajan minisipal yo, ke yo ta sipoze voye yo la pou vin. Talè, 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 Jude. Gon dam ki gen yon revandikasyon la. E mwen, w ap revandike la, kisa w ap mande? Kraze, sa k fè m pa ka al lakay mwen. N ap mande pou yo fè nou favè, pou yo voye de twa sak siman ban nou, pase lakay nou, al vizite pou n retire kò nou sou tèren an. Paske sak sa k tonbe, nou pa jwenn ni, nou ta mande nou menm pou yo al vizite tout kay moun, pran moun al lakay yo al vizite, paske nou menm nou pa kapab ankò nan labou sa. Chak sa k antre yo kòmanse bay li, yo kouri ale avè l. Nou menm nou rete anba lapli. 400 dola n achte ti moso prela sa yè pou n ka rete la, nou menm nou pa kapab ankò nan labou a. Nou pa vin dèyè grenn diri, se kay nou k kraze. De twa sak siman n mande yo, de twa bwa de pakat, nou mande yo de twa tòl pou n al anba lakay nou, pran nou al fè resansman lakay nou pou y al gade kote n ye. Teren an pa kay nou, teren an pa lakay nou paske yo gentan mande nou teren an. Yo di yo bezwen teren an, se sa nou mande. Nou pa kapab ankò nou menm, nou pa ka pran labou, nou la depi a 2 zè n ap benyen anba labou, nou pa kapab ankò. Sa nou mande nou menm, nou pa bezwen grenn diri, nou pa bezwen vye moso pen, nou pa bezwen vye moso rad, se lakay nou pou yo pase, pou yo al vizite, fè resansman, pou n retire kò nou nan labou a. Mèsi laprès. Vwala. E Jude, donk nou ka wè sitiyasyon an, li, moun yo pa kapab ankò. Non men li, tankou nou t ap di l deja, li inakseptab. Sa vle di ke strik minimòm nan te sipoze deja rive jwenn moun yo. Si w vle pran prela, ou vle pran tankou bagay akwatab, m pa konnen si moun yo ap viv konsa, kòman y ap bwè dlo, moun yo ap manje nan labou. Ou konprann? Sa vle di ke imaj sa yo, yo pa bon pou peyi a. E reyinyon yo, yo dwe kòmanse bay rezilta. Reyini, se vre, men m panse Leta, atravè Pwoteksyon Sivil, te sipoze gen yon plan de kontenjans. Alò, gon dam ki kouche atè a la, ban m fè yon ti pale avèk li talè. E, Sa fè nou bagay, men nou pa gen kote pou n ale, kay nou kraze. Ou menm avèk konbyen moun ki la? M avèk 3 timoun, bon, gon dam ki pran timoun yo la. Men m wè se sèlman yon sachè ou vye atè a la. Enben wi, men vye rad nou yo mouye yo atè a la wi. Yo nan labou a. Si lapli a ta tonbe aswè a la, kisa w ap fè? N ap oblije, gon dam la gon ti prela, n ap kouvri, e konsa n te fè l yèswa. Men di nou, e la mentnan ou menm, kisa w ap mande? M mande pou yo ede nou paske kay nou kraze, nou pa gen kote pou nou ale ditou. Kòman nou manje nan sant lan la? Bon, manje se len pataje ba lòt. Si yon moun gen yon 10 goud, achte yon pen kase ba lòt. Nou pa gen anyen ditou. Se ki laj ou menm? Mwen menm m gen 32 zan. Men mari w pa avè w? Non. Dakò, mèsi. Vwala, sitiyasyon an, nou konprann, gade dam nan la e sou yon sachè paske l pa kapab ankò. Donk nou ka konprann e Jude Bonhomme. Se vrèman, se vrèman, se vrèman konplike, gravisim. Non, maten an m pale avèk majistra Sylvie Rameau e ke li menm tou li konsyan de pwoblèm nan. E li te di ke bon, faudrait-il ke se laprès ki pou ta omwen fè yon, lanse yon SOS. Donk m panse ke travay pa nou an, li lye a sa. M wè tou a wi. Travay pa nou an li lye a sa, li lye a kesyon de sansibilizasyon, li lye a kesyon de enfòme ki de dwa ki ta sipoze vini la pou vin pran kesyon sa an chaj. Donk, nan site Jean Paul II, li pa diferan de tèren Gabyon. Men, ka tèren Gabyon an la, l kritik. Se pa yon bagay ki ka pran ni 2 ni 3 jou. Nou pa mande anpil bagay pou moun yo, kòm etan done ke nou konstate l, la, Gregory, se kesyon minimòm yo dans le très court terme. Aprè kesyon de abri yo, fòma abri ke Leta pral vle ba moun yo oubyen ONG yo k ap vin gen pou pote, sa se yon lòt bagay a mwayen tèm. Men pou aswè a la, si lapli tonbe la, kisa w mande moun yo fè? E m ap gade timoun yo la, ta sipoze gen lekòl trè byento e gade. Timoun yo pye atè, sa vle di ke lè w ap gade menm yon entèvyou ou vin fè la, moun yo panse se yon bagay ke w pote pou yo. Ou konprann? Sa vle di ke moun yo nan bezwen, bezwen an presan. ONG, si yon ONG vin la, bon, menm si l ta vle bay yon bagay, lè m ap gade jan estrikti la ye a, l ap toujou difisil pou l fè yon distribisyon an òd. Paske poko vrèman gen lòd la. Lapolis dwe prezan la pou l akonpanye moun ki responsab kan sa a, epi pou ke yo kapab fè distribisyon yo an bòn e di fòm. Ap gen moun ki gen dwa vin la, ki fè ti tant li, men li gen dwa pa ret la. Jis lè gen distribisyon, li vini, li pran bagay, l ale. E moun ki nan nesesite a toujou rete nan labou a. Mwen, m panse ke espas la pa apwopriye akoz de labou a. Men si yo pa al la, ki kote yo prale? Sa di ke se yon kesyon ke Leta dwe adrese. Voilà, les précisions de Jude Bonhomme, li menm, n ap raple ki se direktè, alò ki se prezidan direktè jeneral Radyo Televizyon Hirondelle nan Okay, ki te avèk nou depi yè, ki ap fè travay la avèk Radyo Televizyon Karayib, se 2 medya sa yo k ap fè l. Karayib, Pòtoprens epi Radyo Televizyon Hirondelle ki la Okay. E nou te la, nou te pase nan Lente de Gabion, se konsa teren an rele, oubyen teren Gabyon si n vle, pou n te gade nan ki kondisyon ke moun yo ap viv lè lapli tonbe, kòman sa ye pou yo. N ap gade timoun yo, sa ki gen sandal yo, malerezman sandal la pa reprezante anyen paske tout pye yo se labou, sila yo ki pye atè se menm bagay la, tout moun, e ikonpri nou menm ki rantre la, nou ka wè, gade pye m, donk sitiyasyon li. Mwen panse Gregory menm dòmi moun yo pa posib. Non, dòmi moun yo pa posib. Paske se labou a ki gen sou tout teren an, menm si pou moun nan ta ranje yon bagay atè, fòk se ta nan labou a. Sa di tout moun sa yo k ap dòmi la, se moun k ap dòmi kanpe oubyen chita. Yon lòt fwa, n ap di otorite konsène yo gen ijans, gen ijans. E se pa sèlman ijans, ijans lan pa sèlman pou teren Gabyon, li pou tout kote, tout kote, tout kote, tout kote gen moun ki viktim tranbleman de tè la. Donk e pa sèlman Okay tou, Lazil li pa depaman, Kanperen li pa depaman, e yo di m Jeremi li pa depaman. Donk. Men resamman lè nou te Maslin, moun yo di yo poko wè otorite yo. De samdi a mardi, omwen m panse ke fòk moun yo te genyen yon plan de kontenjans lè jan de sitiyasyon sa yo rive, paske Leta ayisyen ta sipoze kòmanse abitye avèk kesyon ijans. Se poutèt sa gen de estrikti pèmanant ki rete, tankou KOUN, KOUD, eksetera. Yè m te pale avèk depite Genesté nan yon entèvyou, misye di ke li ta sigjere ke KOUN nan ta plase dan le sid. Premyèman, an tèm de pwoksimite, le sid kapab kominike fasilman avèk la Grandans, avèk lè Nip. Donk sa vle di ke KOUN nan te ka vin tabli la e ke bagay yo pa bezwen Pòtoprens, answit lè kay. Dayè, kominikasyon an, an tèm de transpò pa fasil. Matisan, se lè yo bay lòd pou konvwa yo pase, yo pase. Jodi a, m wè yon konvwa k ap vini avèk ajan lapolis. Sa di ke si pa gen chèf ki pou akonpanye èd la, èd la p ap ka rive. Gen ijans. Leta dwe fè yon bagay. Kòmsi estrikti yo pa ka chita nan fè reyinyon toujou. Yo dwe kòmanse ateri strik minimòm nan ba moun yo, moun yo nan nesesite. M panse ke emisyon sa a aswè a Gregory se yon SOS li ye. Vwala. E non pa m se Gregory Jean Philippe k ap di nou mèsi pou fidelite n ak Televizyon Karayib, nou menm sitou ki t ap swiv 22 Live sa, ki te posib gras avèk kamera reyalizasyon Malaïko Sénégal, nou gen Clergé epi Deno ki te ansanm avèk nou aswè a pou kesyon ekleraj, san n pa bliye KB, Jobo ki pèmèt nou gade l kèlkeswa kote nou ye nan mond lan e nan mizanòd televizyon pou nou menm k ap gade lakay nou devan ekran nou, se gras avèk Ronald Harold Jean Dalmir, Junior Saint-Ange, Junior Ferdinand, Reginald Robelson ak Pedro. Rete branche Radyo Televizyon Karayib pou swit pwogramasyon yo. A trè byento pou yon lòt 22 Live. Qui fait quoi, quand, comment, Télé Caraïbes est partout naturellement. 22 Live couvre tous les événements, un fait saillant de l'actualité ou toute autre activité. 22 Live en toute ponctualité. 22 Live, nous sommes directement présents dans tous les événements.